Bonjour, bonsoir, here we go. Donk, ou menm ki pa konn kiyès k ap pale avèk ou a, se enjenyè Adrien, oubyen lidè Adrien tout court. Donk, nou, depi w wè Infinity sa a, se MetaS ke n ap prezante w, yon platfòm trading cryptocurrency, e ke ou kapab fè anpil kòb sou li. Avèk ekip nou an ke nou genyen, ke nou genyen yon pwofesè tèt chaje k ap fè prediksyon pou nou. Donk, m panse ke l ap ede nou fè anpil kòb. Si w fè pati de ekip sa, w ap jis wè. Ou te mèt eseye, w ap eseye, w ap pran gou, w ap kontinye paske w ap fè kòb chak jou. Bon, nou pral pale de pwogram afilyasyon. E tout platfòm dechanj gen pwogram afilyasyon, byen antandi. E tout platfòm dechanj, depi ou mennen moun nan vin trade nan platfòm nan, gon lyen ou kapab ba li. E yo bay yon ti solo bab. M pa tèlman remake l, paske m pa gen moun mwen bay lyen m pou ki ap trade nòmalman. Donk sa vin fè ke se yon ti solo bab w ap jwenn kòm avantaj. Men pwogram sa a, ki se MetaS la, nou wè ke li menm li pa, se pa yon pwogram kote ke ou p ap fè kòb ladan l, wè, li gen yon sistèm referal nòmal. Wè tout sa yo k ap pale anlè a, li gen 9 nivo VIP. Lè w fèk enskri, m pral avè w ladan l pou wè. Ok. En savoir plus sur les niveaux et avantages. Nou pral anndan sa avè m pou nou kapab konprann nivo VIP sa yo. Ok. E lòske w al la, wè VIP 1. VIP 1, li verouye. Donk, li verouye, se ke mwen poko, menm VIP 1 mwen poko ye. Pa gen pwoblèm. Kisa ou bezwen pou kapab VIP 1? Ou bezwen wè 5 sou 1, sa vle di 5 moun ki pase KYC bay deja. Donk, ou bezwen yon moun ki pou enskri sou link ou, k ap trade, epi ou bezwen trade 500 dola. Depi ou gen yon moun ki sou link ou k ap trade, epi ou gen 500, ou trade pou 500 dola, ou menm ak ekip ou nou trade pou 500 dola, ebyen, w ap ka genyen 0,10 pousan sou chak moun, sou chak moun k ap trade, k ap fè bagay sou chak moun k ap trade, k ap fè pwofi nan ekip la, m kwè ke w ap gen yon ti pousantaj sou sa moun nan ap fè a. E isit la, nou wè byen, se 1500 pou trade, ou menm a tout ekip ou, n ap trade pou 1500, epi pou mete 5 moun, non, w ap met 3 moun, paske sa k dèyè a, konprann? Se yon moun k ap, yon moun pou VIP 1, VIP 1, VIP 2 a, se 3 moun. Ok, w ap gen 0,20 pousan. VIP 3 a, se 6 moun. Konprann? W ap gen 0,30 pousan. VIP 5 lan, se 10 moun. VIP 4 la se 10 moun, VIP 5 lan se 20 moun. Etsetera, etsetera. Donk, m panse ke nou konprann jiskaske dènye nivo VIP a, fò w kapab gen yon ekip oubyen ou menm, fò n ap trade pou, fò n ap trade pou 50 milyon dola sou platfòm nan. Epi fò w kapab gen 300 moun ki enskri sou link ou. Sa a, se enskripsyon dirèk wi, mezanmi. Se enskripsyon dirèk. Fò w ka gen 300 moun ki enskri sou link ou dirèk. Donk, w ap fè 1.5% sou chak grenn moun k ap trade, m kwè anndan platfòm nan. Ok, e pa anndan platfòm nan non, anba w, nan ekip ou. Donk se nivo VIP sa yo ki vrèman enteresan, ke anpil moun toujou ap chèche fè. Èske ou konprann? Donk nou, lòske ou jwenn yon komisyon, se la w ap wè l parèt nan mesaj. E answit, lè w al nan rekonpans la, lè w al nan rekonpans, w ap gade, w ap wè, men nivo, mon niveau, V0, menm V1 ou poko ye, ou poko menm VIP 1. Taux de commission, ou poko gen taux de commission, paske ou poko VIP anyen. An ki komisyon ou pral ye? La, yo di w 5 envite. Donk, ka klike sou li. Klike sou 5 envite a pou kapab wè sa sa ka bay. Ok, nou pral gade la. Te gon bagay ki te konn afiche la, m pa wè l, m pa konn sa k pase. Wè la, ou gen 11 envite. Sa k fè e 5 envite yo di m gen e anlè a la? Se paske e 5 ki pase KYC. Èske w konprann? 5 ki pase KYC k ap bagay. E sa k fè yo di m gen 5 envite. Lòt yo, yo annik enskri konsa. Depi moun nan wè lyen w lan annik enskri konsa, li pa fè anyen ankò, èske w konprann? Donk se konsa. Antouka, an nou swiv pwogram yo byen. Paske nenpòt platfòm nan, depi gen plis moun k ap trade ladan l, ap gen plis kòb. Kit moun ap fè kòb, kit moun ap pèdi kòb, ap gen plis kòb k ap brase nan platfòm nan lè sa. Nou ap bay pi byen. Antouka, se te sa m te vin prezante nou. Afilyasyon an trè enpòtan, sitou nan ekip pa nou an. Donk se afilyasyon an. Anplis l ap bon pou nou. E chèf ekip la tou, l ap ban nou prediksyon k ap pèmèt nou fè kòb chak jou. E de manyè gratwit, byen antandi.